Alo tout zanmi mwen yo, se avoka Lana Joseph, avoka pèp la. Kòm mwen te pwomèt nou, ou menm ki gen TPS, ou menm ki sou yon pwosè azil, ou menm ke stati imigrasyon ou pral tèmine, ebyen, tèt ou gen dwa cho, ou gen dwa pa konnen kisa ou sipoze fè, ebyen, videyo sa yo, se pou ou yo ye. Mwen gen 10 videyo ki pral di w 10 bagay ke ou bezwen pou kapab gentan fè konnya la. Preparasyon pa kapon. Ou bezwen gade tout 10 videyo yo e ou bezwen pataje li avèk tout zanmi ou yo pou yo konnen kòman pou yo pwoteje yo nan moman difisil sa. Premye bagay ke ou bezwen fè, si ke ou gen yon kont bankè, ki vle di ou gen yon bank account, ou vle fè si e sèten ou kite l ouvri. Pa eseye rele pou w al fèmen ni, paske ou toujou bezwen yon bank account si w ap viv nan peyi an, pou w kapab cash chèk ou, pou w depoze chèk, ebyen, kite kont sa a li menm li ouvri. Men sa ki enpòtan, w ap bezwen make sure ke ou genyen yon non yon lòt moun ke ou fè konfyans ki sou kont lan, yon vòlè ki pral pran kòb ou, men ke w fè konfyans ke ki kapab petèt benefisyè, ki kapab pran kòb oubyen retire kòb si ou ta gon bagay ke ou pa la, ki kapab kontinye jere kont bankè sa pou ou. Li trè enpòtan ke ou konnen sa. E si w bezwen plis enfòmasyon sou zafè imigrasyon, w ap toujou ka rele nou nan 770 302 1485.